Bonswa tout moun. Bonswa. Bonsoir à vous tous. Bonsoir. Mwen fèk leve fè yon ti dòmi la. M fèk leve nan yon bon syès. M ap prepare m pou m soti aswè a. M gen lontan m pa fè yon ti soti Friday night. M gentan fè siesta mwen, m gentan pran ti repo mwen. M ap prepare kò lan, m ap prepare le corps, m ap fè yon ti manje light. Epi pandan m leve, m di te m fè yon ti pale, ann fè yon ti pale de Latibonit. Mwen menm, lè m t ap grandi, m te toujou panse de Latibonit, de zòn Gonayiv yo, m te toujou panse yo kòm zòn sakre, m pa t janm panse se te zòn woywoy, zòn kokorat. Se Facebook ki vin defigire zòn nan pou mwen. Avèk lè m ap gade jan Ayisyen ap fè mouvman, jan Ayisyen ap konpòte tèt yo. Se sa ki vin defigire zòn sa yo pou mwen. Men menm lè m t ap grandi, m te konn panse zòn sa yo se zòn sakre, se zòn ki te gen anpil, anpil istwa. Men pandan mwen vin grandi, pandan m kòmanse fè edikasyon m, pandan m ap vin konprann lavi a, mwen vin konprann zòn Latibonit lan diferamman. Nou konnen zòn Gonayiv yo, se zòn nou ki sipoze zòn sakre. Daprè sa m te konnen, zòn sa yo te sipoze sakre. Men lè n ap gade konpòtman moun yo, moun ki sot nan zòn yo, èske zòn yo sakre vrèman? Èske yo sakre vrèman? Èske nou sonje Hurricane Jeanne? Èske nou sonje lè te gen siklòn Jeanne ki te debake Gonayiv Lègar? Èske nou sonje bagay siklòn Jeanne sa a? Ann pale de zòn Latibonit. Paske gen anpil moun, nou pa vle konprann ke Ayiti genyen de diferans de jeyografi. Chak zòn renome pou yon bagay. Chak zòn gen yon bagay ki fè l fyè. Chak zòn gen yon bagay ki fè l zòn vrèman. Èske nou sonje lè te gen siklòn Jeanne an 2004? Siklòn ki te pase Gonayiv an 2004 la. Kiyès ki sonje siklòn sa a? Èske nou sonje? Nou pa sonje siklòn 2004 la? Men kisa ke yo te di m nan siklòn 2004 lan? Nou sonje siklòn sa a te fè yon dezas Gonayiv. Men kisa moun Gonayiv, paske mwen di mwen menm mwen se moun zòn nan tou. Lè mwen vin tande kisa moun yo te gen pou yo di, se sa ki te vin fè siklòn nan, li te vin make yon lòt katastwòf pou mwen. Moun Gonayiv di m konsa, gon kote nan yon lakou, dlo a vini, dlo a antre, paske ou konnen lè moun Ayiti ap esplike w bagay, yo fè vouuh, yo fè tout noise yo, yo fè tout special effects yo. Moun yo di m dlo a anvayi lakou yo, vouuh! Epi te gen yon kay ki te gen 4 timoun ladan l. Moun yo di m gon koulèv ki parèt anba dlo a, pandan m ap di sa, wè tout san nan kò m ap mache, paske bagay sa yo se bagay ki fè m yon ti jan, wow, yo vrèman like put me on a wow. Moun yo di w konsa gon gwo koulèv ki parèt anba dlo a, pa bliye dlo a anvayi moun yo, dlo a anvayi moun yo de la tête aux pieds, menm kay moun yo anba dlo. Moun yo di w gon kay ki te gen 4 ti lèzanj ladan l, gon gwo koulèv, moun yo di w yo pa konn kote koulèv sa a soti. Moun Gonayiv wi k ap di m, paske mwen di w mwen se moun zòn nan tou. Moun yo di koulèv la pase, koulèv la pran toule 4 timoun yo nan kay lan, l al mete yo an abri. Èske gen moun ki te sonje bagay sa yo? Lè moun yo ap esplike w bagay k ap fèt Gonayiv. Bagay k ap fèt nan Latibonit yo, moun ki soti nan zòn sa yo te sipoze respekte tèt yo. Mwen menm lè m te timoun, mwen te toujou panse se yon pil zòn sakre. Konprann? Ke se plas Desalin, se plas Bwa Tonè, plas Marie Claire Heureuse, Félicité. Se sa nou te konnen de Gonayiv. Mwen, mwen panse, m te toujou panse Gonayiv, m te toujou panse basen Latibonit lan, m te toujou pran l tankou yon kote ki sakre. Pou lè moun ap pale w de zòn sa yo, pou moun ap di w sa k ap fèt Gonayiv, mezanmi, si moun Gonayiv te respekte tèt yo, ala bèl nou ta bèl. Ala bèl nou ta bèl si moun basen Latibonit te respekte tèt yo. Ala bèl nou ta bèl. Te gen siklòn Jàn. Pa gen moun ki sonje siklòn Jàn nan, m kwè se te 2004. 2004, siklòn Jàn pase. Lè siklòn Jàn pase, moun Gonayiv di m konsa, paske dlo a te anvayi moun yo de la tèt o pye. Menm kay moun yo te nwaye. Moun yo di w gen yon gwo koulèv. Mezanmi, moun yo di w yo pa konn kote koulèv sa a soti. E pou jiskaprezan, moun yo pa konn kote koulèv la tounen. Men kote koulèv sa a? Yo di w konsa koulèv la parèt anba dlo a, OMG, bagay sa c'est du jamais vu, jamais entendu. Moun Gonayiv di w koulèv la parèt anba dlo a, koulèv la men gwosè l, men longè l. Koulèv la al pran 4 timoun ki t ap neye nan yon kay, koulèv la pran toule 4 timoun yo, li pote yo an abri, pou jiskaprezan timoun sa yo pa mouri, yo la. Y ap temwaye kiyès ki te delivre yo. Se yon koulèv ki te delivre yo anba dlo a. Èske moun Gonayiv konprann kalite de teren an? Tè la, latè la, se latè la ki beni. M pa t ka di se moun yo ki beni. Paske gade konpòtman moun yo. Se latè la ki beni, men èske moun ki sot nan basen de Latibonit yo, èske yo konn konsekans basen de Latibonit lan? Paske se yon basen k pa jwe. Se tè a wi. Se nan pye bwa yo, se nan tout rivyè yo, se nan tè a wi dyab yo ye. Mezanmi ki kote koulèv sa a tounen? Ki kote koulèv sa a pase? Moun Gonayiv pa vle konprann kisa ki gen nan tè la. Mwen menm ban m esplike nou kisa mwen menm ke m konprann de zòn nan. Zòn Latibonit sa yo, zòn basen Latibonit sa yo, se yon zòn ki gen anpil trayizon. Se sa k fè zòn nan ap vire bay tèt li. Men zòn nan gen, tèlman zòn nan gen dyab, tèlman zòn nan gen pouvwa espirityèl, tèlman zòn sa a gen maji, moun yo vin, moun yo vin an konfli avèk lanati nan zòn nan. Moun yo vin an konfli avèk dyab, pwòp dyab tè pa yo, yo an konfli a pwòp dyab pa yo. Mezanmi kote gwo koulèv sa yo pase, kòman fè nou pa ka wè yo jodi a? Kòman fè se lè te gen siklòn Jàn, kòman fè se la a koulèv la parèt tèt li, èske moun Latibonit, èske moun sa yo konprann kiyès yo ye? Ou te gen dwa esklav, ou te gen dwa fè 20 mil an esklav, men lè nou te vin Ispanyola, nou te vini pou nou te vin chèche lavi miyò. Zansèt mwen te ede nou pran endepandans nou, yo te montre nou kisa k rele la liberté ou la mort. Men mezanmi nou pa ka pran tout Ayiti pou nou vire l anba. Ou konn wè lè yon alligator pran yon alligator a fè death roll, it's called a death roll. When the alligator snatches you, it snaps epi li woule ak ou. Se konsa moun Latibonit ap woule a peyi a nan moman an. Men èske nou ka pran konsyans ke nou menm moun sa yo k ap aji okontrè lan, èske ou ka pran konsyans ke w ap aji okontrè de menm pwòp tèt pa w, de menm pwòp divinite pa w, de menm pwòp tè la kote w soti an, w ap vire kont tè lan, w ap trayi kont zòn ou, w ap trayi kont jeyografi ki te egziste depi anvan w te parèt Ispanyola. Ispanyola te deja gen basen de Latibonit. Se pa ou menm ki te vini kòm esklav ki te vin kreye basen de Latibonit. Basen de Latibonit te deja la. Blan mannan afre, blan mannan egri, blan mannan oh, nan malsen, yo vin lage w nan basen de Latibonit lan. Men èske w konprann pouvwa espirityèl ki nan basen sa a? Mwen menm, mwen tande des histoires et des histoires de zòn sa a, zòn sa a ou wè k rele zòn Lati. Wè men menm, m s on moun tèlman Bondye beni m. Machin, machin konn pran m, machin pran pann avèk mwen la nan Akayè, la nan mitan Akayè. M jwenn de twa vakabon pou pwoteje mwen. Nou bwè kont kleren nou ansanm. Apa m la toujou, apa m vivan toujou. M poko janm konnen m ap mache yon kote nan Pòtoprens, ni andeyò, ni nenpòt kote Ayiti, pou yon Ayisyen parèy mwen atake m. Jamè de ma vie! Okontrè, lè nèg yo wè m nan lari an, tèlman yo wè m enteresant, yo konn enmède m. Yo, gade yon enteresant! Ah, gade yon enteresant lokal, kote l pral la? Oh, Chili sa a soti wi, Chili. Yo konn enmède m. Men pa gen grenn moun ki janm atake m nan peyi an. Men kòman fè se pèp sa a k ap atake pwòp peyi l? Kòman fè pèp lan l ap vire sou pwòp peyi an? Kòman fè pèp lan l ap trayi peyi an? Èske moun basen Latibonit, èske yo konprann konsekans basen an? Mwen menm men kisa ke m ka di ki verite de basen an, de zòn Latibonit sa yo, de zòn Gonayiv yo. Ok, nou konnen ke gon trayizon ki fèt. E nou gon lis de moun. Nou gon lis de moun, moun Hilaire yo, moun de Renoncourt yo. Nou gon lis, se pa mwen menm ki mete non moun sa yo nan lis, se listwa, ekriven ki te vin anvan m, ki t ap dokimante les faits des choses, ki te mete moun sa yo nan lis kòm fanmi ki te vire sou Desalin. Non sèlman yo te fè istwa sou Desalin, yo te patisipe nan yon konplo ki te dire plis ke 5 an Jis pou yo kraze bouda Desalin. Konplo ke yo te fè kont Desalin nan, se yon konplo ke yo t ap bati kont li menm depi anvan 1804. Ok, epi nou wè moun sa yo, nan moun zòn sa yo, yo vin sèvi, blan mannan sèvi a moun sa yo, milat sèvi a moun sa yo, pou yo kraze bouda Desalin. Tout non moun sa yo nou wè ki te nan lis, se moun sa yo ki te pran, ki te pran tè, ki te pran lajan, ki te pran richès nan men blan mannan, ki te patisipe nan yon konplo pou yo te kraze yon bagay ki t ap pase nan Ispanyola. Se akoz de moun sa yo ki fè nan 1821 nou vin pèdi Sendomeng. Se akoz de moun sa yo. Mezanmi, si listwa ka ba nou les faits des choses, fò nou ka kenbe les faits des choses pou nou reyaji avèk les faits des choses. Paske se listwa ki ban nou yo. Se pa lèzòm ki ban nou, se jeyografi ki ban nou yo. Se pou nou kenbe sa lanati ban nou kòm verite. Se pa lèzòm ki bay verite, se lanati ki bay verite. E si nou lèzòm, nou ka kenbe lanati, verite ke lanati ban nou, then nou on pa devan, nou on pa devan, nou on pa devan. Paske lè lanati bay verite, se zansèt nou ki kenbe l pou l pase l de jenerasyon an jenerasyon pou nou pa janm bliye verite lanati. Moun Latibonit yo bliye verite lanati, zòn kote yo soti, lanati, jeyografi kote yo soti, dyab nan zòn kote nou soti. Nou bliye pou nou kenbe amoni a dyab sa yo, pou nou kenbe, ou wè Ayiti, ou wè Ispanyola, Ispanyola se pa moun ki fè Ispanyola. Se pa lèzòm de bwa balanse ki kreye Ispanyola, ki kenbe Ispanyola k ap flot jiskaprezan, se yon ti bout tè ki pase anpil detou. Ti bout tè, ti bout tè sa li te nan bwent, nan pwent dyòl, kote ou wè Madagaskar ye an, kote ou wè nan pwent bouda Lafrik ye an, kote ou wè pwent bouda Lafrik Lwès ye an, e la Ispanyola soti. Se la Ispanyola soti depi lè te gen gwo danje natirèl, te gen gwo tranbleman de tè, gwo soukad. Ispanyola te kraze, li te flot, li te vin tonbe nan Amerik di Sid. Ispanyola se yon tè ki gen istwa pa l. Men èske moun sa yo ki nan basen Latibonit la, èske yo ka gouye anba Ispanyola? Èske yo ka gouye anba pouvwa lanati ki nan Latibonit lan? Paske nou wè moun sa yo depi nan tan lontan moun sa yo ap trayi youn lòt. Moun yo vin bay zòn nan yon renome, yon repitasyon de trayizon. De trayizon. De trayizon. Kote moun ravin a koulèv yo? Kote moun ravin a koulèv yo? Kote moun ravin a koulèv yo pou yo di kote koulèv sa yo soti? Kòman fè koulèv sa yo pa manje nou deja? Ah! Kòman fè koulèv sa yo pa manje nou? Men ki kote koulèv yo kache? Èske nou menm nou gen respè pou koulèv sa yo? Èske nou gen respè pou nanm sa yo, pou dyab sa yo, pou fòs espirityèl sa yo ki nan Gonayiv, ki nan basen de Latibonit lan? Èske moun sa yo, èske yo konprann kiyès yo ye? Non, la preuve est très grande, bien grande. Non, yo pa konprann. Se lè gen yon danje, wa wè yon koulèv soti, li vin sove twa, kat nan yo. E poukisa koulèv la te soti? E pa poutèt granmoun non. Se poutèt se te kat ti lezanj ki te nan yon kay. Sa m ap di a se bagay moun Gonayiv ka di m se vre. Si se manti, se pou moun Gonayiv, moun Basen Latibonit pou yo vin demanti m, paske mwen m pa konn pale mansonj sou Facebook. M pa konn fèzè, m pa yon faiseur de compte. Si mwen bay mantò, se pou moun nan Basen Latibonit yo, moun Gonayiv yo, pou yo di ma chère tu es menteuse, epi tout sa ou di se mensonge, ok? Paske mwen menm sa m ap di a se verite. An 2004, lè te gen siklòn e Jàn, gon dènye lakou ki neye anba dlo, ok? Epi poukisa koulèv la soti nan twou li? Se pa ti koulèv piti, koulèv sa yo di w koulèv la ap fè menm 10 fwa lavalè m. Yo di w koulèv la ap pran depi la a li rive Peachtree Industrial Boulevard. Si w se yon moun Flatbush, koulèv la ap pran depi nan junction nan li depase Church Avenue wi yo di w. Se pa ti jwèt non moun yo di w, moun yo di w koulèv la ap soti depi Junction rive Church Avenue ke la depase wi. Yo di w koulèv lan lajè koulèv la 10 fwa lavalè an pa m tèt pa m wi. Yo di w konsa koulèv la antre, koulèv la li delivre 4 ti lèzanj, 4 timoun ki te nan yon mezon. Mezon an te gentan anvayi a dlo. Se yon koulèv, men kote koulèv sa yo? Èske koulèv sa yo se ravin a koulèv yo ye? Paske nou konnen nou te gen lagè, nou te gen yon gè kote nou te goumen gè sa nan ravin a koulèv. Sa se te yon gè de 1802. Se nan ravin a koulèv nou te goumen, nou te fè lagè sa. Men, èske gen Ayisyen responsab? Paske nou wè menm lè nou pase nan grand lakou yo, lè nou pase nan grand lakou tankou Souvnans, mezanmi gade yon vye lakou. Lakou a vin sal, lakou a vin pa gen respè tèt li, lakou a vin lèd. Ou wè nan lakou sa yo w ap jwenn de twa bon fanm vanyan ki ap kenbe la. Mezanmi, fanm sa yo se pa ti fado y ap pote pou lakou sa yo. Mezanmi! Men fanm yo gen kouraj tou, Bondye ba yo kò pou yo pote fado. Lè w rive nan lakou sa yo, w a jwenn de twa bon fanm vanyan. Se pa pou bon fanm vanyan sa yo, pa t ap gen lakou ankò. Se pa t pou bon lespri nan tèt bon fanm sa yo. Nou gen dwa rele yo vye fanm, men se bon fanm vanyan yo ye. Se pa t pou medam sa yo, pa t ap gen souvnans ankò. Paske si e te pou vye gason k ap fè vye tenten, tèlman yo visye, pa t ap gen souvnans ankò. Pa t ap gen souvnans ankò. E nou gen dwa vin danse sou tèt balkon mwen, nou gen dwa tounen chat, nou vin fè tapaj sou balkon mwen, affaire qui vous regarde. Dayè kounye a la mwen mete pòt nan balkon an, moun pa ka rantre lak dis lak dat ankò. Poutèt nou menm mwen fout pòt nan balkon an, bann nan myann. Sa m ap pale a se sa l ye. Lè w rive nan lakou tankou souvnans, medam yo konn de kiyès m ap pale, medam yo konn kiyès yo ye. Men, medam sa yo, lè w wè medam sa yo, medam yo tankou gwo ti boksè, se boksè yo ye. Men lajè ponyèt yo, men lajè yo, medam yo konn pote chay, medam yo konn travay, medam yo gen kouraj, medam yo gen fòs, medam yo gen fòs espirityèl. Se pa t pou medam sa yo, se apeprè 2 sè oubyen 4 kouzin, 2 sè, sa yo ye an, yo konn kiyès yo ye. Se medam sa yo ki kenbe souvnans. Se pa t pou medam sa yo, pa t ap gen souvnans. Gen ladan yo ki fin granmoun, yo mare ren yo, yo kenbe souvnans. Men se te pou jenn gason, ti granmoun gason nan souvnans. Lòt medam yo, lòt jenn medam yo, lòt moun yo ki fin tounen salete, ki fin tounen mandyan, ki fin tounen pwostitiye, yo pwostitiye timoun, yo pwostitiye ti gason. Lè w wè lè rive pou gouvèneman fè tapaj, se souvnans y ale. Lè nèg gouvènman bezwen grad, lè nèg gouvènman bezwen fè wonga pou minustah, lè nèg gouvènman bezwen fè wonga pou lòt nèg gouvènman parèy yo, lè nèg gouvènman bezwen fè threesome, yo bezwen fè menaj a twa, yo bezwen fè tapaj seksyèl, kote 4 gason nan yon ti chanm ap konyen, kote tout bagay. Se ki kote y ale? Ki kote y ale? Ki kote yo konn ale? Se nan lakou ki sipoze lakou espirityèl wi y ale. Lè y al pran vye pwen. Kounye a la toudenkou, vodou an, li sipoze gen òji tou. Mwen menm m poko, mwen menm gade wè moun sa yo, m pa gen menm divinasyon avèk nou. Men m se moun zòn nan paske m konn zòn nan. Sa vle di lè m ap pale yon bagay, mwen fè rechèch pou m konn sa m ap pale an. Ou wè moun sa yo, moun Gonayiv sa yo, moun Latibonit sa yo, èske yo menm yo konprann zòn nan? Èske yo konprann ki zòn li ye? Se pa ou menm kòm ou esklav fèk arive ki pou di kisa zòn nan ye. Zòn nan te deja sa. Anvan w te parèt, zòn nan te deja sa. Zòn nan te la, li te la anvan w. Tout dyab, dyab bwa, dyab sesi, yo te la anvan w parèt. Deja te gon travay mistik ki te fèt anvan w te parèt. Te deja gen aborijin, te deja gen endyen ki te nan zòn nan anvan w te parèt. Te deja gen diri nan zòn nan anvan w te parèt. Te gen lam veritab anvan w te parèt. Te gen kokoye anvan w te parèt. Esklav sa yo pran pòz se yo menm ki vin mete konpa sou Ispanyola. Se pa ou menm ki vin mete konpa sou Ispanyola. Ispanyola sove w de lesklavaj. Ispanyola montre w sa k rele libète ou lamò. Fòk ou respekte Ispanyola. Fòk moun Gonayiv yo, moun Basen Latibonit yo, fò nou respekte zòn nan. Mwen menm, gen de kote, mwen, kòmsi, gen de kote ou vin pase, mwen menm mwen pa gen ankenn, m pa gen ankenn hèn pou masisi. M pa rayi masisi, m pa gen ankenn kont avè masisi. Men kòmsi lè w ap gade nan menm zòn sa yo tou, ou wè gen anpil jenn gason ki vin tounen masisi. Se pa paske se masisi yo te fèt. Se paske se konsa zòn nan ye. Zòn nan se yon zòn kote anpil moun yo gen foli eklere. Y ap vann pitit yo a blan, y ap vann pitit yo a pastè, y ap vann pitit yo a misyonè. Epi se konsa granmoun ap vyole jenn ti gason, ap fè yo tounen masisi, ap fè zak seksyèl sou yo. Nan moman an, yon ti masisi nan klozèt pi danjere. Se masisi nan klozèt la ki pi danjere nan kominote an. Se masisi nan klozèt lan ki pi deraye nan kominote an. Se zòn sa yo. Se pa sèlman zòn sa yo, mwen m ap pran zòn sa kòm yon egzanp jodi an. Paske se yon zòn kote ki gen waf, kote ki gen, depi w wè yon zòn ki gen gwo waf, ki gen gwo bato k ap antre desann, ou konnen zòn sa gen pwoblèm. Paske tout dechè se la yo debake. Men èske moun Gonayiv yo ka pote yo ka pote sekous Gonayiv? Èske yo ka kenbe l Gonayibo? Èske paske Gonayibo te la anvan esklav te vini? Gonayibo te la anvan esklav yo te vini. Depi lè zansèt mwen te la, nou te gen Gonayibo. Men ou menm ou vin rele l Gonayiv, èske w ka kenbe kontak, èske w ka kenbe konpa Gonayiv lan? Ok les gars. E mwen ap deplase. M deplase. M espere ke w konprann mesaj mwen, paske mwen menm mwen te vin, m pa vle viktim pèsòn. Paske m pa yon moun ki pase bon moman nan eta de viktim. Depi yon moun ou panse w ap fè m viktim, m ap fè zak sou ou. M pa ka jamè viktim pèsòn. Men a la menm tan, si m ka fè de twa pawòl pou m monte moral de twa moun, pou m pase de bon enèji, pou m pataje de bon diskou, m p ap janm ezite pou m fè sa m sipoze fè. Paske pandan mwen menm mwen sou Facebook gen anpil kokorat ki te vin konn kiyès mwen ye, men yo te vle detwi m tou. Masisi kòyas vle detwi m. Masisi nan klozèt vle detwi m. Bouzen san kilòt vle detwi m. Bouzen san jipon vle detwi m. Nèg a gwo mikwo vle detwi m. Moun k ap pran pòz entelektyèl vle detwi m. Moun k ap pran pòz manbo vle detwi m. Yo tout t ap al fè kò pou yo vin detwi m. E m pa bezwen popilarite avèk kokorat. M pa bezwen popilarite avèk moun ki pa konprann poukisa Ayiti la. Si w pa renmen peyi w, m pa vle popilarite avè w. M pa vle lanmou nan men moun ki pa renmen peyi yo, moun k ap detwi fanm, moun k ap detwi peyi yo. M pa ka. Nan moman an, gen anpil nan nou ki gen dwa panse nou gen gwo pwoblèm avèk masisi, men se masisi nan klozèt yo ki plis pwoblèm wi. Se masisi nan klozèt lan ki pral pran w, li pral marye avèk ou, l ap pran pòz li renmen fanm, l ap kenbe w nan maryaj kote w ap vin fristre, ou p ap janm gen lanmou, ou p ap janm gen yon nèg nan kay lan. Epi chak swa l ap soti l al konyen a de twa nèg, li pran pòz l al nan baz. Chak jou l vini l bat ou, chak jou l vini l joure w, l ap di w dè betiz, dè sotiz. Gen de mo m ap tande nan bouch masisi nan klozèt ki pou ban nou a reflechi. Èske moun sa yo konprann peyi an? Èske moun sa yo konprann Basen Latibonit la? Èske yo konprann Gonayiv la? Èske yo konprann Senmak la? Èske yo konprann Pon Wouj lan? Èske yo konprann jeyografi peyi an? Nou fin pèdi la. Mwen konnen, gen de fwa m tèlman tris, paske m konnen Ayiti pèdi. Ayiti fini. Ayisyen fini. Ayisyen fini! Mwen menm travay m ap fè a, travay kominotè lan, si m pa ka jwenn yon rannman avè l disi ane k ap vin, si Dye ve, m give up, m p ap fè l ankò. Se pou la premyè fwa ke m ap fè yon desizyon parèy paske Ayisyen soti pou yo detwi m. M p ap ka kite nou detwi m jis paske se mwen sèlman ki vle fè what's right. Paske tout moun konnen si lajan an tonbe nan men m, m p ap manje l, m p ap jwi la bagay pèsonèl mwen. M deja gen vi pèsonèl mwen ki satisfè. M pa yon ti visyèz, m pa yon ti vòlèz, m pa yon ti mantèz, m pa yon ti faiseur de compte. M deja gen yon repitasyon pou tèt mwen. Travay kominotè mwen an, si disi ane k ap vin, si Dye ve, si mwen pa jwenn yon chanjman, m ap kite l. E se pou la premyè fwa ke m fè desizyon sa. Plis ke 20 an de travay. Kote mwen vin give up. Sa k fè mwen plis give up sou Ayisyen, se masisi nan klozèt. Nou pa gen gason nan kominote a ankò. Nou gen yon pil ti masisi nan klozèt k ap detwi fanm. Epi lòt masisi ki a vwa, ki a vi yo, yo di w ke yo nan konpetisyon a fanm. Yo di w yo bezwen nèg ou. Yo di w se bouda yo ki pi dous. Yo di w se bouda yo ki santi pi bon ke koko. Nou vin gen pwoblèm ke mwen menm mwen pa ka inyore kòm yon moun ki gen konsyans. M pa ka vrèman, m pa ka viv alantou nou. M pa ka viv avèk Ayisyen ankò. M pa ka fè zanmi avèk li. M pa ka travay avèk li ankò. Travay ke m ap fè pou lajenès lan disi 2019, si mwen pa jwenn yon vwa, m ap kite l, m ap lese l, m ap give up. M p ap kite nou detwi m. M p ap kite nou detwi pitit mwen yo paske m ap vle ede Ayiti. Ayisyen vin detwi, Ayisyen deja detwi m. Ou pa konn istwa mwen. Si w te konn istwa mwen, ou t ap konnen Ayisyen deja detwi m. Ou t ap konnen kokorat deja detwi m. Sa ki rete nan lavi m nan, m ap fè yon vi pou pitit mwen. E si m genyen ki rete, m ap pataje avè lajenès ayisyèn. Men pandan m ap pataje a lajenès ayisyèn, m p ap al kite masisi nan klozèt detwi m. M p ap al kite masisi kòyas detwi m. M p ap al kite landyèz detwi m. M p ap kite bouzen ekspire detwi m. M p ap al kite moun ki fini detwi m. Paske lè moun ki fini an wè mwen, li jalou. Paske li wè si li pa t gentan fini, li t ap menm jan avè m. Li t ap gen menm sante avè m. Li t ap gen menm bote natirèl avèk mwen. Li t ap menm gen po avèk mwen. Li t ap pale menm jan avèk mwen. Li t ap edike menm jan avèk mwen. Li t ap poze menm jan avèk mwen. Nou rive nan yon sitiyasyon kote nou pa menm vle poze tèt nou kesyon ki merite repons. Tout kesyon nou poze tèt nou se rhetorical. It's all rhetorical. It's all for the sake of talking. Se pa chak jou pou moun ap pale pale san pa gen okenn rezilta, san pa gen okenn aplikasyon de okenn leson. Lè w wè moun nan pran pòz l ap revandike, se yon salòp li vin defann. Lè Ayisyen an di li gen respè tèt li, se yon salòp l ap defann. Lè Ayisyen an di li se yon Ayisyen ki gen konsyans, se yon salòp l ap defann. Li p ap janm defann moun de byen. Li p ap janm defann moun k ap travay. Li p ap janm defann moun k ap fè bagay ki byen. Nou pa gen gason nan sosyete a ankò. Nou pa gen vrè gason ankò. Nou pa gen vrè fanm ankò. Lè nou wè vrè fanm a vrè gason, masisi kòyas vin detwi vrè fanm. Masisi nan klozèt vin detwi vrè fanm. Imajine w, gon pil gason k ap pran pòz yo gason nan kominote nou an. Se tyoul gason. Lè w wè y ap pale a lòt gason, wi bòs, wi frè m, wi avè w m ap mache wi frè m. A, ou konnen m renmen w bòs la, o bòs la ou konnen avè w mwen. Sa se tyoul gason, ou pa yon gason, ou se yon tyoul gason, yon ti masisi nan klozèt. W ap achte figi lòt gason. Epi kou w parèt devan yon fanm, ou joure, ou joure, ou lapide, ou lapide, ou detwi, ou detwi fanm nan. Sa w gen a fanm nan ki fè lè w devan yon fanm, ou di betiz, ou di, epi lè w devan gason, ou tou dou. Wi gason, wi frè m, wi konpè, wi bòs mwen, wi pa m, baz pa m, bagay pa m, kore m pa m, avè w m ap mache, ou konnen m renmen w. E konsa gason sa yo pale a lòt gason. Si m manti, di m manti, gen 10 moun k ap tande. Di m manti! 10 jouda, 10 moun, m pa konn konbyen nan nou ki serye, di Layini mantò. Nou gen gwo pwoblèm. E mwen menm mwen, mwen mete dwèt, mwen pwente le dwa sou le, sou basen Latibonit lan. M pwente le dwa sou Gonayiv, zòn Okap yo, monte Okap, desann nan tout zòn sa yo, se zòn pwoblematik yo ye. Zòn sa yo bay yon, zòn sa yo vin kale yon seri de ti masisi nan klozèt, nou pa konn sa pou n fè avèk yo ankò. Nou pa konn sa pou n fè avèk, paske se zòn ki eklere, se zòn ki gen touris, se zòn ki gen waf, se zòn toutan ki gen misyonè, se zòn toutan blan mannan ap fè antre desann. Nou konnen Ayisyen toujou ap achte figi blan mannan, Ayisyen toujou ap achte figi misyonè, Ayisyen toujou ap achte figi moun ki soti lòt kote ki gen ti, ki gen ti, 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 ti kras. Sa vle di tout ti jenn gason sa yo nou wè sou Facebook k ap di betiz, k ap pale tenten, mwen m gen ladan yo ki eseye detwi m, m pa ka kite w detwi m. Paske depi w vin detwi m, m ap tiye w. M pa ka kite ankenn jenn gason masisi. Lè jenn gason an vle kouvri masisi l, l ap fè yon fanm nenpòt bagay. Fanm nan li wè ki pi djanm nan, se li menm l ap vin atake. Gade jan yon ti masisi te vin atake m. Yon ti masisi nan klozèt vin atake m. Li vin atake m. E si m te okipe l pou jiskaprezan m t ap nan kont avèk li. Paske se sa l te vin chèche. Li te vin chèche yon opòtinite pou l ap di betiz avè m. L ap di betiz avè m. Oh! Epi mwen, m ap di manti se pa vre. Manti se pa vre. Manti se pa, se kòmsi pou m t ap toujou nan yon gè. Manti se pa vre. Kòman fè pou yon gason w ye, pou se sa w vin chèche nan men m? Pou vin chèche kont avèk mwen, pou m ap pede di, manti se pa vre, manti, kote m gen fòs pou m al goumen a masisi nan klozèt? Masisi ki pa vle wè bouboun. Masisi ki gen kont a koko. Masisi k ap chèche yon opòtinite pou yon lòt nèg konyen l. Depi w wè l parèt tankou yon nèg, wi, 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 wi bòs mwen, ou konnen m renmen w bòs mwen, a ou konnen se fanatik ou m ye bòs la, men depi l parèt devan yon fanm, koko soti, sesi sela, bouzen soti, bouzen sela, l ap kreye choz, l ap fabrike choz. Nou gen gwo pwoblèm depi soti Okap, rive Latibonit, desann, rive Gonayiv, desann Senmak, desann Pon Wouj, nou gen gwo pwoblèm nan peyi a. Sa k fè nou gen pwoblèm nan peyi a, paske nou pa gen gason ankò. Se yon pil gason anjandre. Se yon pil ti gason ke etranje fin fini avè tou dèryè yo. Depi timoun sa yo gen 6 an a 11 an, masisi etranje ap konyen yo, pastè ap konyen yo, misyonè ap konyen yo. Nou pa gen gason ankò nan Latibonit lan. Soti Okap, desann nan Latibonit lan, nou pa gen gason ankò. Nou gen ti visye, nou gen ti vòlè, nou gen ti masisi nan klozèt. Men nou pa gen gason nan zòn sa yo ankò. Paske si zòn sa yo di yo gen gason, fò gason sa yo ta kanpe pou yo te defann lapatri. Fò gason sa yo te kanpe pou yo te defann timoun. E si gason sa yo te kanpe pou yo te defann timoun, ti masisi nan klozèt sa yo, yo pa t ap gentan kale. Pa gen moun ki t ap gentan kale yo. Yo pa t ap gentan kreye yo. Pa gen moun ki t ap gentan kreye yo. Ti masisi ki soti depi Okap, desann Gonayiv, desann Latibonit, desann Pon Wouj, yo pa t ap gentan kreye. Misyonè pa t ap gentan konyen yo. Pastè pa t ap gentan konyen yo. Touris blan pa t ap gentan konyen yo. Touris ewopeyen pa t ap gentan konyen yo. Nou pa gen gason nan zòn sa yo ankò. Se yon pil. Depi soti Okap, rive Basen Latibonit, rive Gonayiv, rive Senmak. Ok, pa gen, w ap soti Okap. Lè w ap soti Okap, fò w fèt atansyon paske w ka tonbe Lenbe, se pa menm bagay. M ap pale zòn ki gen waf yo, zòn ki gen gwo waf, ki gen gwo trafik touris k ap pase, k ap monte desann. Zòn sa yo fini. Bonsoir Marcus. Zòn sa yo fini. W ap pale, w ap vil Okap, Gonayiv, Senmak, se zòn kote ou wè zòn sa yo se 3 zòn de referans kote w ka di pa gen gason ankò. Okap la menm fini. Ti masisi nan klozèt fini avèk Okap. Poutèt gen waf. Ti mesye sa yo se ti mesye ki te gen foli pati. Paran yo te gen foli vwayaje. E misyonè fin konyen avè yo, debake yo voye yo Kanada. Misyonè fin konyen avè yo, debake yo voye yo Bahamas. Depi misyonè fin konyen ti bout gason sa yo, yo bay tout fanmi yo viza. Yo pa janm ba yo rezidans, se viza yo ba yo pou yo vin lite nan peyi etranje, pou yo kontinye fè masisi, pou yo rayi fanm, pou yo toujou mete pyèj nan wou fanm. Se pa mwen menm, se konsa bagay yo ye. E si w ap swiv, w ap wè pa gen gason ankò nan zòn sa yo. Pa gen gason ankò. Kisa ki gason? Fò gason an konn wòl gason l wi. Èske gason konn nan tout tapaj ke gason ye nan moman yo? Èske gason konn nan tout pale anpil sa yo? Èske gason konn nan tout di betiz sa yo? Èske gason konn ap atake fanm epi pou lè l wè gason parèy li pou l vin tankou yon ti mouton? Èske nou pa wè konpòtman gason sa yo? Lè yo wè gason parèy yo, yo vin tankou ti mouton. Wi bòs la. Oh bòs la, ou konnen avè w m ap pase, avè w m ap pa, avè w m ap mache. Oh bòs la, ou konnen bòs la. Oh bòs la, oh sesi sela bòs la. Yo pa gason. Se ti masisi kòyas yo ye. Yo pa t janm renmen fanm. Ce sont des enfants qui ont été violés. Des enfants traumatisés. Se sa yo ye, yo pa gason. Se timoun ki ap siviv twoma. Lè ray la pran yo, yo pran fanm, yo joure fanm, yo joure fanm. Se raj masisi a ki pran yo lè konsa. Fòk ou konprann lè yon gason anba ray masisi. Fòk ou konprann lè yon gason ap anba nè masisi. Nou pa gen peyi sa yo ankò. Moun Gonayiv yo, moun Basen Latibonit yo, epi se pa yo sèlman. Moun yo pa konprann sakreman peyi an, sakreman latè lan, se pa yo menm sèlman. W ap soti Okap, w ap ki, w ap pa, lè w sot Okap, w ap jwenn de twa lòt vil, pa okipe vil sa yo, vil sa yo alright, moun Lenbe yo, yo fine. Moun zòn sa yo, yo byen, yo anfòm. Paske yo pa nan soumoun, yo pa nan monte desann, ap fè touris taye pitit gason yo pou yo jwenn viza al Kanada, pou yo jwenn vye viza al Bahamas. Se pa sa y ap chèche. Zòn sa yo se zòn de trik yo ye, se zòn de konfizyon yo ye. Paske gen de moun nan zòn yo ki se pezib fèmye. Se pezib kiltivatè. Men yo toujou ap konfizyon yo avèk lòt moun woy woy yo. Gwo gason di gen senatè fò yo ta mouri avan pou peyi a libere se moun sa yo pa vle peyi poze peyi poze wi moun sa yo pa vle peyi a libere paske yo gen pwòp yo gen pwòp pwoblèm pèsonèl yo yap itilize peyi a pou yo kache pwoblèm pèsonèl yo e ou ka itilize pèp Facebook lan pou fon jikstapozisyon pou fon konparezon pou fon paralèl pou wè jan Ayiti fini. Lè wap gade moun sou Facebook wap wè yon pil ti masisi nan klozèt, yon pil ti masisi koryas, yon pil ti gason visye, pa gen vrè gason nan Facebook. Kiyès sou Facebook ki se yon vrè gason ayisyen? Montre m ni. Nou pa gen gason nan Latibonit lan, nou pa gen gason Okap. Nou pa gen gason nan Senmòk la. Si te gen gason, ti medam yo pa ta fini jan yo fini an. Ou wè lè yon timoun, yon ti fanm wap grandi nan zòn sa, depi anvan w fin grandi, gason ki pi gran pase w, yo kenbe w, yo vyole w. Yo fè kadejak sou ou, yo fè dega sou ou. Ou jwenn tifi ki pa sibi nan zòn sa, e paske w te gen paran ki t ap pwoteke w. Paske w te gen paran. Pa gen gason ankò nan zòn yo. Se zòn masisi nan klozèt yo ye, zòn masisi kòyas. Paske w wè pifò ti jenn gason sa yo, depi a laj de 5 an touris ap konyen yo. Touris ap foure dwèt nan tou dèryè yo. Yo pa vle fè moun konnen. Yo vin rayi fanm. Mezanmi, depi w wè yon gason, se avèk fanm sèlman li gen agresyon. Men pou gen anpil gason sou Facebook, poukisa yo pa goumen a lòt? Poukisa se a fanm y ap goumen? Ou pa janm mande tèt ou kesyon? Poukisa nèg sa yo pa goumen a lòt? Poukisa nèg yo se fanm y ap goumen a fanm? Poukisa se fanm yo atake? A chak fwa ke nèg yo jwenn opòtinite pou yo goumen a gason parèy yo, kisa yo fè? Oh, ou konnen brother, ou konnen brother. Ah, gason pou gason, nou pa nan pwoblèm. Ah, brother, brother. Manti, lach yo lach. Masisi nan klozèt yo ye. Lach yo lach. E pa ankenn brother to brother. E pa ankenn ou konnen brother. Yo pa gen grenn nan bouda yo pou yo goumen a gason parèy yo. Lè yo jwenn yon fanm, yo pase ray sou ou, yo lave bouda w, yo pase ray sou ou. Sa e pa yon gason l ye. Sa se yon ti zannimo. Sa e pa yon gason ke l ye. Nou menm lè fanm ayisyèn, nou gen dwa reklame pou nou jwenn gason ayisyen an back. Nou menm lè fanm ayisyèn, nou gen dwa pou nou di bring back the man. Bring back the Haitian man. Vrè òm ke nou te konn genyen nan sosyete. Bring back the man. Nou menm lè fanm ayisyèn, se toujou dwa nou pou nou reklame, pou nou retour des hommes haïtiens. Kote yo? Kote gason ayisyen yo? Yo fin fini. Touris fin fini a tou mouda yo. Kounye a se yon pil ti masisi nan klozèt nou genyen. Ou bezwen konn si se ti masisi nan klozèt ki nan men w? Gade konpòtman l lè l devan lòt gason. Lè l devan lòt gason, wi bòs la, ah, ou konnen. Li toujou gon lòt gason l ap kore. Li toujou gon lòt gason l ap admire. Li toujou gon lòt gason l ap sèvi. Ah, ou konnen fanatik ou m ye bòs la. Ah, bòs la. Ah! Epi depi yon fanm pase, li gentan kòmanse lave bouda w. Mwen menm, nan Facebook lan m pa gen gang ki pou goumen pou mwen. E sa fè m pa ka kite moun fè kou sou mwen. Gen ti masisi nan Facebook ki te gentan atake m. Oh yeah! Yo rele m nan telefòn, yo panse ke yo te ka pyeje m, ke yo te ka jwenn rekòde pou yo pase pou nou, pou yo ban nou son m. Gen ladan yo, m pale avè yo nan telefòn yon sèl fwa. Gen youn ladan yo ki vini pou t ap eseye fè anpil kou sou mwen, li pa t gen chans. Ok, paske si li te gentan rekòde yon bagay ki te endesan, li t ap pase l. Si m te gen konvèsasyon endesan, li t ap apiye sou li pou li avili m. Men ti masisi sa li te vini pou l te fè m lave masisi l. Paske mwen menm m son bèl fanm, se mwen menm ki pi bèl fanm nan tout moun ou wè sou Facebook yo la, se mwen ki pi bèl fanm pami nou. Se mwen ki gen respè tèt mwen, se mwen ki granmoun. Paske li wè repitasyon m se repitasyon fanm, ti masisi sa te vini pou l te pyeje m. Li te vini pou l te pyeje m, that's right. Li te vini pou l te pyeje m, pou l te fè tèt li parèt kòm yon òm. Men mezanmi, nou menm k ap viv, nou menm ki reprezante peyi nou aletranje, nou menm k ap fonksyone avèk youn lòt sou lè rezo sosyo, èske nou ka bay tèt nou yon sèl verite? Youn nan pi gwo verite pou ka di tèt ou ke peyi a kowonpi, soti Okap, rive Pon Wouj, rive nan zòn Chansrèl, rive nan zòn, kote ou pa al antre nan zòn Dèlma yo, peyi a pyeje, peyi a pa gen lodè tete ankò. Si ou vle bay tèt ou laverite, wa di ke peyi a pyeje. Peyi a pyeje. Soti depi Okap, paske wè nou menm moun nan sid, nou pa menm jan a moun sa yo. Sa k fè ke mwen fokis sou Okap, soti depi Okap rive Basen Latibonit? Kisa ki fè m fokis sou zòn sa yo? Se paske w ap wè lè w ap gade Ayisyen sur les réseaux sociaux, lè w ap gade Ayisyen ki nan gouvèneman, w ap wè moun yo ki soti nan sid yo, yo diferan de moun sa yo. Soti Okap, soti depi Okap, rive Latibonit. Lè w soti Okap, fò w fèt atansyon, paske ou pa ka enkli zòn tankou Lenbe yo, ou pa ka enkli Pon Mago yo, ou pa ka enkli zòn sa yo. Paske se moun sa yo se kiltivatè pezib yo ye. Ou pa ka enkli yo nan tapaj moun ki vle eklere, moun k ap pran pòz eklere yo, moun ki ap elve sou waf ansyen dayiva. Ou wè moun sa yo, lè yo vin Etazini, yo di w se diva yo ye. Nan peyi nou, nou rele yo dayiva. Y ap fè nenpòt bagay pou 25 kòb. Y ap plonje nan lanmè a pou 25 kòb. Hello? Hello? Se konsa yo ye. Nou menm les femmes haïtiennes, si nou pa pran, si nou pa pran repondong nou, ti masisi kòryas, ti masisi nan klozèt ap fè nou fè tenten. Ou wè masisi ki deklare l masisi an, that's the least of your worry. Wi! Masisi ki deklare l masisi an, mwen menm mwen pa ka ba l dwa bòbòt mwen. Jis paske w masisi ou fin deklare w masisi, m pa pral gen pitye pou ou pou m ba w dwa bòbòt. Sa pa vle di m rayi w. Jis paske m pa vle ba w dwa bòbòt mwen, sa pa vle di m rayi w. Ou menm si w te yon moun ki te gen konsyans, si w pa t gen yon pwoblèm mantal, ou pa t ap menm vle bòbòt mwen, ou t ap al chèche bòbòt pa w. Èske nou konprann? Kote nan sitiyasyon kote nou ye an, poutèt jan zòn yo vin elve tèt yo, nou vin gen gwo pwoblèm nan peyi a. E se zòn sa yo, se nich pwoblèm nan, se nan zòn sa yo li ye. Se pa Ayiti k pa bon, men nou gen yon seri de zòn ki fini. Bon, lè w ap gade fanm Okap menm, fanm Okap fini! Ti gason Okap fini. Ti fanm Okap fini. Yo fini! Depi anvan yo gen 10 an, depi anvan yon ti gason Okap ki ap viv nan zòn sa yo, ou depi anvan ou gen 10 an, ou gentan jwenn 3 nèg gentan konyen w. 3 gason gentan vyole w, yo fè w tounen ti masisi. Kounye a la ou menm, ou pral lite paske w ap vin tounen yon ti masisi nan klozèt, w ap vin gen lit. Olye pou w aksepte sa w ye, pou w al chèche terapi oubyen tiye tèt ou, bwè yon klowòks, w ap vin enmède fanm. Ti masisi nan klozèt yo lach, yo pap janm bwè yon klowòks. Yo pap janm pran yon klowòks pou yo delivre tèt yo. Yo prefere vin pase raj yo a sou fanm. Men poukisa nèg sa yo pa bwè yon klowòks? Ou pa renmen tèt ou. A chak fwa w ale pou w al dòmi, ou fè rèv kote vye misyonè yo t ap vyole w, kote Minustah t ap foure bwa nan bouda w. W ap fè vye rèv. Olye pou pran tèt ou, pou al mennen tèt ou nan terapi, olye pou di moun lakay ou pou yo fè dyab travay sou ou, pou yo retire twoma sou ou. Nou pa konnen ke dyab yo ka travay retire twoma sou nou, moun Latibonit yo, moun Okap yo. Nou pa konnen ke dyab la tou li ka travay sou ou, li ka lave, retire masisi a sou ou. Paske si yon moun vyole w, sa pa vle di ou masisi. Ou son viktim de vyòl, ou son viktim de vyolans seksyèl. Ti mesye Okap yo, lè touris fin vyole nou, lè nou fin fè visye pou ti sirèt, nou kite misyonè vyole nou, nou kite pastè vyole nou. Di fanmi nou pou fanmi nou rele gwo dyab pou dyab yo lave nou, pou yo retire twoma sou nou, pou nou sispann enmède fanm, pou nou sispann pale tenten sou do fanm, pou nou sispann al dèyè denigre fanm. Moun Gonayiv yo, moun Basen Latibonit yo, moun Senmak yo, kòmanse konprann valè espirityèl nou. Kòmanse konprann poukisa nou la, poukisa travay nou pa ka mache. Se paske nou pa gen lonè, nou pa gen lonè pèp la, nou pa gen lonè latè, lanati lan. Paske zòn sa, se zòn kote lanati la pou li, pou li ede n. Mezanmi, mwen di nou talè a, mwen di nou kisa ki pase an 2004 nan siklòn Jàn. Èske nou sonje siklòn Jàn? Mwen, kòm mwen di nou, mwen se moun Gonayiv mwen ye tou. M se moun Basen Latibonit tou. Sa vle di lè m ap pale a Basen Latibonit, m ap pale a pèp mwen, m ap pale a moun mwen yo. Ok? Men sa pa vle di ke m nan tapaj avèk nou, ke m nan bouya avèk nou. M di nou an 2004, nan siklòn Jàn, te gon lakou. Dlo a pase voum, l anvayi lakou an. Epi moun yo di w gon koulèv ki parèt, mezanmi, koulèv la gra, koulèv la long, koulèv la chèf, koulèv la wa! Koulèv la antre anndan kay la, li sove toule 4 timoun yo, toule 4 ti lèzanj yo. Koulèv la pa sove yon grenn granmoun. Mezanmi, koulèv la pa t sove yon grenn granmoun jou sa. Se 4 timoun li te sove. Men kote koulèv sa yo? Èske yo soti nan ravin a koulèv? E si se nan ravin a koulèv yo soti, poukisa nou pa pran valè tèt nou, pou nou pran valè kote nou soti, valè lokal nou, valè jeyografi nou? Ayisyen pa bay jenès valè ankò. Ayisyen pa bay jèn nan valè paske se jèn nan l ap itilize pou li score. Lè li wè yon ti jèn 14 an ap pase la epi li gen yon blan nan men l, se jèn nan li pran li pep li bay blan an konyen l pou l fè yon 500 dola. Ayisyen pa ka bay jenès valè. Paske se jenès la li itilize pou l fè yon 25, pou l fè yon 50 dola, pou l fè yon 500 dola. Kòman l ta ka fè bay tèt li valè, kòman l ta ka fè bay jenès valè, kòman l ta ka fè bay travay mwen valè, paske travay mwen se jenès lan l ap monte. Kòman l ta ka fè ban m valè? M p ap chèche valè nan men masisi kòyas, ni nan men masisi nan klozèt. M pa bezwen valè nan men moun Facebook. Paske tèlman m konn sa k ap fèt lan, li fè m tris. Tèlman m konprann sa k ap fèt lan, li fè m tris. E tèlman m konn sa k ap fèt lan, tèlman m konprann sa k ap fèt lan, m pa gen okenn kòmantè pou m fè ankò, paske lè m fè kòmantè, n ap rayi m, paske tèlman m konprann sa k ap fèt lan, kòmantè mwen yo vin fè twòp verite. Yo vin fè moun rayi m. Chak gwo mikwo ki sou Facebook lan, yo gen dè santèn de ti masisi nan klozèt dèyè yo, k ap atake fanm, k ap denigre fanm, k ap joure fanm. Pou chak gwo mikwo gason, gen yon santèn de ti masisi nan klozèt dèyè gwo mikwo sa yo, k ap admire mesye gwo mikwo yo. Se fanatik mesye gwo mikwo yo yo ye. Yo te ka souse kòk mesye gwo mikwo yo si yo jwenn yon chans. Imajine yon gason ki nan bouda yon lòt gason, wi, wi, wi bòs la, wi bòs, oh bòs. Mwen menm yon gason konsa, m pa menm bezwen pou ta jeran lakay mwen. Paske yon moun pou ta menm jeran lakay mwen, fò ta gen grenn nan mouda w. Pou yon gason, se mache w ap mache sou tout rezo sosyo, w ap souse kòk lòt gason virtually. It's a virtual blow job. It's a daily virtual blow job. Se chak jou gason sa yo pase sou Facebook, yo pase sou YouTube, yo pase sou lòt rezo sosyo, y al souse kòk lòt gason. Oh, bòs la, oh, bòs la, ou konnen se avè w m ap mache. Oh, bòs la, ou konnen fanatik ou ye. Oh, mwen se number one fanatik, mesye. Kòman gason fè ap achte figi gason konsa? Kòman gason fè vle sèvi gason konsa? Depi kilè gason te minim konsa? Depi kilè gason te lach konsa? Depi kilè gason te raz konsa? Depi kilè gason te san koutya, san vègòn, visye, vòlèz, faiseur de compte konsa? Depi kilè gason te nan tout kategori sa yo? Epi nèg yo pa vle pran tit masisi. Yo pa vle tit masisi. Ou ta fouti rele yo masisi, y ap anjandre sou ou, y ap anvayi sou ou, y ap gaye sou ou. Ou ta fouti rele nèg sa yo, don't call them by their names. Ou ta fouti rele moun sa yo non yo, masisi se non yo, men yo pa vle tit la. Pou olye pou yo pran tit ke yo ye, sa yo ye, olye pou yo pran, konprann kiyès yo ye, kisa, olye pou yo fè sa, ou konn sa yo fè? Yo anjandre fanm, yo anvayi fanm, y ap denigre fanm, y ap fè konplo sou fanm. Yon fanm ou pa ka genyen. Ou wè nèg sa yo, nèg yo sou ou. Ou wè nèg sa yo mete tèt yo ansanm, pa gen yon fanm ki ka genyen sou Facebook la la a. Se nèg yo ki pou mennen, se nèg yo ki pou pimp ou. Se nèg yo ki pou fè zen avè w. Se nèg yo ki pou di w lè w pou pale, lè pou fè zen, lè pou monte, lè pou desann. Kiyès ou ye? Kòm yon fanm sou Facebook, kiyès ou ye? Èske w respekte fanm parèy ou? Èske w sipòte fanm parèy ou? Gen de fanm sou Facebook, yo prefere fè bon zanmi a masisi nan klozèt pou yo bay lòt fanm pwoblèm. Yo prefere peye masisi nan klozèt 500, 150 dola, 200 dola pou y al joure fanm, pou al fè dega sou fanm. Gen fanm ki prefere bay masisi nan klozèt valè olye pou yo bay pwòp tèt yo valè. Kote nou ye? Kote nou ye kòm yon pèp? Ki sound effects nou? Se special effects n ap fè, se pi detwal, n ap mache a valiz nou plen pi detwal, n ap voye pi detwal, n ap voye special effects. Men nan reyalite an, nou pa gen valè tèt nou, nan reyalite a nou pa fè valè youn lòt. Mwen m pa ka konte sou masisi klozèt, masisi kòryas, m pa ka konte sou moun Basen Latibonit ki fini, ki ap bay zòn nan move non. M pa ka konte sou ti vagabon ki sot Okap, ti masisi ki sot Okap, ki pou ta ban m valè. M pa bezwen valè nan men nou. M konn peyi a tèlman m konn peyi a byen, tèlman m konn sa k pase nou chak, pou chak ti masisi k ap fè special effect, m konn istwa nou chak, m konn sa k pase nou chak. Gen de jan yon gason vin ye, ou wè se yon gason ki te soufri vyolans seksyèl ki p ap pale. Pa gen gason nòmal ki pral matirize fanm, ki pral fè fanm pase mizè, epi lè yo rive devan gason, yo vin dou tankou mouton. Ki kaka sa? Eske nou konn wè bagay sa a nan peyi nou? Mwen menm lè nèg ap jwe bezik, nèg ap jwe domino ansanm, m pa konn wè nèg ap souse kòk lòt konsa. Bagay kote nèg ap bay lòt virtual blow job, nèg la se nan kòk yon lòt nèg li chita sou Facebook lan, l ap souse kòk yon lòt nèg sou Facebook lan. Epi li di w se yon gason li ye. Men si w se yon gason, kote òm ou? Poukisa se ou bezwen popilarite, se kòk yon lòt nèg w ap souse? W ap souse kòk tout gwo mikwo. Menm gwo mikwo rayi w ap souse kòk yo. Kòman bagay sa yo te ka fè pase? Mwen menm mwen pa, m pa yon moun ki gen, bon, se kounya la mwen vin pran, m vin pran sa ki rele konplèks. M pa t janm gen konplèks nan vi m, se Ayisyen ki vin montre m ke m sipoze konplekse. Menm lè fanmi m te konn ap egzije pou m konplekse, m pa t vle konplekse. Paske mwen te toujou panse tout moun se moun, men m pa, m ka di ke m te gen tò. M te sipoze tande paran m lè yo t ap mete m pou m te konplekse. Lè yo t ap di m sispann jwe a moun sal sa yo. Sispann fè zanmi a moun sal sa yo. Mwen m te toujou di, oh, paran m ap diskrimine paske paran m wè yo pòv. Yo pa gen lajan, yo pa gen edikasyon, yo pa al nan gwo lekòl. Menm ti masisi kòyas w ap defann nan, menm ti masisi kòyas ou ta vle bay valè a, se li menm. Le moman ke l vle kouvri tèt li, le moman l ap chache dra pou li vle parèt tankou yon òm, se ou l ap detwi, se ou l ap pase pran w. Gwo gason di sa wont anpil, de gwo souf wi cheri. E m pa konn sa k rele de gwo souf lan non gason, gwo gason. M pa konn sa k rele de gwo souf lan. Men mwen konnen ke nou nan gon kriz soti Okap. Kounya la kriz lan li vin tonbe Jakmèl tou wi. Sa k fè kriz lan vin tonbe Jakmèl se paske Jakmèl gen anpil touris ki vin fè, ki vin plante yo Jakmèl. Jakmèl vin gen anpil masisi tou. Tout vil ou wè kote gen gwo waf, kote gen gwo anpil touris, anpil misyonè ap antre soti. Chaje a ti masisi nan klozèt. Masisi sa yo kounya gen ladan yo ki gen 33 zan, 34 an, 32 zan. Pi fò ladan yo nan trantèn yo, y ap fè dega. Yo pa gon fanm nan vi yo. Kòman yon gason ou fè nan trantèn ou, ou pa gon fanm nan vi w? Kòman yon gason ou fè nan trantèn ou, w ap pale ou fè setan ou pa konyen? Hey! Nou pa wè se yon gason k ap chèche yon kòk ki pou tonbe nan men l pa aksidan? Si m voye yon masisi sou do l, y ap pran wi. Si m voye yon kòk ba ou, w ap pran l wi. Oh je vois gwo gason, de souf lan se de gason ansanm m wè, m konprann sa w di a kounya. Mwen menm mwen son moun ki tèlman gen kiryozite lakay mwen kote m renmen konn lè m pale yon bagay m renmen konn sa m ap pale a, m al gade pòno kote m al gade gason k ap fè bagay ansanm. M wè son krim, m wè son bagay ki lèd pou mwen menm. M ta renmen gade yon pòno, si gen yon moun ki gen yon pòno kote gason ap fè lanmou voye l pou mwen paske m poko janm gade yon pòno kote gason ap fè lanmou. Ap karese. Depi m gade pòno gason k ap fè bagay a lòt, m wè se de krim, se de se youn k ap kraze lòt. Ou wè gason ki gen plis fòs lan, li pran sa k pi piti a, li kenbe l, li peze l, li toufe l, li toufounen l, li petriye l, li fè l tounen pen de vil. Se yon kesyon de gason ki gen pi gwo, ki gen plis fòs lan k ap domine gason ki gen mwens fòs lan. E sa fè w wè gason ki pi fèb lan, li toujou gen yon gason l ap achte figi l. Ah, bòs la, ah, bòs la, ou konnen e fanatik ou ye, ou konnen m ap joure nenpòt moun pou ou, depi yon moun vin la, e bòs la, m ap joure l pou ou. Ou konnen se sa m di, se sa m fè, sa m fè. Oh oh, yon gason w ye la? Èske se yon gason w ye? Paske mwen menm m pa wè w kòm yon gason. M konn sa k rele gason ayisyen an. Ou wè gason ayisyen an lè l gon fanm li renmen, tout lasent jounen l nan dèyè l, l ap manyen l, l ap eseye pran yon bagay nan men l, l ap karese l. Mezanmi jan sa bèl lè yon gason sou yon fanm, pou gason sa yo se sou lòt gason yo mete souf yo, se lòt gason yo admire. Yo pa ka tann pou gason an vin live, pou yo vin anba live li, pou yo vin pale tenten, joure fanm, e fè tenten a fanm, derespekte fanm. Epi lè y ap derespekte fanm se lè sa yo santi yo gason. Paske se lè sa yo vin santi yo gason ase, yo vin pè, yo vin bliye eksperyans kote lòt gason an t ap taye yo. Kote gon lòt gason ki te monte sou ou, ki te domine w, ki te petriye w, ki te peze w, ki te fè w konn who's the boss, qui est le maître? Qui est le maître? Répèt, epi, you papi, you papi. On gason ye, on lòt gason mete w anba l, w ap di wi papi. Ah, mwen wè mwen menm. Le jou m ta masisi, mwen menm ki pou on top, mwen menm. Mwen m pa gen okenn pwoblèm pou m ta gen yon pitit mwen ki masisi, m t ap gentan parèt, mwen di w ou konn sa k pase, ti masisi, mwen menm m ta gen yon pitit mwen masisi, m ap parèt devan w, m ap di w konn sa k pase ti masisi, m pa vle w masisi kòryas, m pa vle w masisi san respè tèt ou, m pa vle w masisi k ap kite lòt gason pete biten bouda w. Ou bèdè masisi nòmal, ou bèdè masisi k gen fòs, ou bèdè masisi k ap pran moun! Ou better pa Versace. Pa vin banm masisi Versace la. Ou better yon masisi tankou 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 gwo masisi NBA yo. Se yo menm ki pran w, yo fouye w nan otèl, yo fouye bwa nan dèyè w, yo peze w, yo tripe w, yo degaje w. Ou better yon gwo masisi foutbolè, tankou masisi NFL, masisi NBA, se konsa pou m ta renmen. Mwen menm si m ta gen yon pitit mwen ki masisi, m t ap deja di w, al antre nan NFL. Pase m pa vle w ti masisi kote se nèg k ap manyen w, se nèg k ap k ap pede, k ap petriye w. Li fè lach. Li fè lach. Menm lè w masisi, li lach. Paske w se yon masisi k ap soumi. Epi lè w nan klozèt, ou pa vle di moun ou se masisi. W ap enmède fanm, w ap enmède tout fanm. Ou pa vle wè fanm. Ou pa vle wè moun lakay ou, ou pa vle wè fanm lakay ou. Ou di tout matant ou se bouzen. Tout fanm lakay ou se bouzen, ou pa vle wè manman w. Vye manman w an Ayiti l ap soufri, l ap tann ou voye yon 100 dola pou li, ou pa kapab. Ou pa kapab paske ou pasyone a lòt nèg. Ou pasyone a lòt gason, se lòt gason ki ba w fòs gason, se lè w vin fè, ou vin, ou vin plenyen anba live yon lòt gason, se lè sa w santi w se gason. Men ki sòt de gason sa ye? Pou n ap sitire ti masisi sa yo nan klozèt. Epi, yon pil lòt fanm wi, lè lòt fanm gen pwoblèm avèk ou, olye pou yo rezoud pwoblèm avèk ou, yo pase pran 2 ti masisi kòyas yo lage l nan bouda w pou enmède w. Olye pou fanm nan pran pòz fanm li pou l vin koresponn avèk ou nan sans fanm a fanm wi, li al chèche 2 ti masisi kòyas li ba yo valè, li fè yo panse se yon bagay yo ye, epi ti masisi kòyas la li menm lè li gen plezi l, plezi l se joure fanm. Paske se sa l fè, se sa l ye. Ou pa ka retire l an li sa l ye an. Yo te deja pete l, gon lòt gason ki te deja petriye l, gon lòt gason ki te deja fè l mande Bondye padon, mande dyab padon. Ou wè mwen menm si m te yon gason, m t ap yon masisi. M t ap yon masisi kòmsi lè m kenbe yon vye vakabon k ap ranse, m t ap fout peze w. Fò w pale ban mwen, ou wè mwen menm si m te yon masisi, tonnè kris boulòt mwen, m te yon masisi mechan. M t ap yon masisi, gade wè, gade m t ap yon masisi avèk yon bèl pyès tou. Gade wè si m te masisi, oh! Letènèl, poukisa w pa t fè m masisi pou m te montre vye gason, vye gason, wouch! Ou wè mwen menm si m te masisi, depi yon gason lach, m t ap fè w, m t ap fè w souse kòk mwen, m t ap fè w, m t ap, gade, m t ap voye nan dyòl ou fò fwach, m t ap derespekte w, gade lè m fin, depi lè m fin taye w, m voye nan dyòl ou, m fout koupe kou w. M t ap yon masisi kriminèl. Si m te gason, m t ap yon masisi vrèman wi, paske si m te gason, m te ka masisi, paske ou wè anpil nan masisi yo, se yo ki brav. Se yo ki konn kòman pou yo jere lòt gason k ap fè tenten. Lè yo pran yo, ou wè yo pran yo, pap yo pran yo. Yo fouye vye kòk nan dèyè yo, peze yo, peze yo, bat yo. Ouch! Ala lèd pou yon gason, pou kite yon lòt gason ap petriye w, ap peze w, ap fini avè w. Ouch! Ala lèd epi lè ou menm w ap panse a sa yon lòt gason sot fè w. Ou tèlman pa ka sipòte tèt ou. Ou oblije vin lave bounda de twa fanm pou santi w se gason, pou jwenn fòs gason. Ala lèd! Ala lèd! Ala sankoutcha! Ala lach! Gason yo lach nan kominote nou an kounye a la. Nou gen gason kounye a nan kominote a. Sak sa yo, se gason yo ye. Tout ti masisi k ap pede rele. E, e, ou konnen e fanatik ou m ye bòs la. O, ou konnen se ou m tande chak jou bòs la. E fanatik, e gason yo ye. Sa yo gason. Mwen, m ap mande tèt mwen si moun Latibonit, si moun sa yo konprann kiyès yo ye, si yo konprann valè tè la. Hey Magda, comment ça va? Ça fait longtemps qu'on ne s'est pas vu. Magda di, ha ha ha, mezanmi, live sa ap touye m. Mwen menm gen de fwa m ap mande tèt mwen, m se yon fanm ki panse, m se yon fanm ki konn sa m ye. M pa pran volim nan men moun, mwen pa pran gaz nan men moun, mwen, gade wè m te gen yon vye kokorat sou Facebook lan la k panse l te ka fè m mache. Gen de fwa m chita la m ap okipe afè m, ou wè l rele m, oh, ou pa tande sa entèl di? Oh, men w masisi mete foto w wi avèk yon gwo blank nan dyòl ou. Mwen menm gwo blank nan dyòl mwen. Oh wi, masisi a mete foto w wi, ou gen gwo blank nan dyòl ou, w ap fimen. Mwen menm la Inifix pou lavi rès pou tè. Oh wi, al gade, gen de fwa moun nan k ap rele w lan, k ap pale nan tèt ou an, li pa menm gon edikasyon kote li ta gon high school diploma. Gen de fwa moun nan k ap rele w lan, k ap ba w volim, ki vle w al fè tenten sou Facebook lan, se yon ti kokorat pye atè malerèz otofrape. Èske w ka kite moun ki pa menm konprann kiyès yo ye fè w mache? Mwen menm lè m te vin gade sitiyasyon Facebook lan, m te oblije ri. Paske m wè yon pil santi pise, yon pil fanm ki pa menm konn kijan, ki jan pou yo menm, fanm yo pa menm gen dwèt pou yo ta fouye, pou yo ta lave, paske dwèt fanm yo angaje avèk yon pil fo zong. Sa vle di ou konnen moun sa gen yon sèvis li pa ka bay tèt li. Paske le moman ke l fouye vye fo zong sa avèk tout vèni sa nan koko l, li pwazone koko l. Paske lè vèni an antre anndan koko a tout fo zong yo, li gentan anpwazone w. Li gentan lage tout asetòn yo, tout bagay ki nan vèni an, yo rete anndan koko w. Sa vle di moun sa yo, yo pa menm a la dispozisyon pou yo ta fè yon bon menaj. Epi se moun sa k ap rele w, k ap di w, pa tande sa entèl di de ou, reponn li non. Mwen menm pou m ta kite vye kokorat sal fè m mache. M te dem, menm moun ki panse yo te konnen m, mwen te bay demisyon m, mwen di m pa konnen yo, m pa konnen nou. Men kijan m te rankontre nou, dis dat la dat, m retire tout moun sou mwen. Pase moun nan yo ki vle fè w mache an, se yon pil moun fou k ap chèche valè pou yo bay tèt yo. Gen yon pil moun se yon bon zen y ap chèche sou Facebook pou yo vin sipèsta. Pou yo lave bouda yon moun, pou yo fè moun konnen yo. Apre sa yo ta kmanse yo gen valè tèt yo, paske yo pa gen lòt valè. Moun yo malad, yo pa gen anyen k ap pase pou yo ki bon dan lavi yo. Pa gen anyen ki de bon pou yo nan lavi yo. Pa gen anyen, anyen ki de bon pou yo. Wè mwen menm, si m te yon gason, gen anpil moun. Bon, mwen menm, si m te yon gason, m te gen dwa gentan mouri. Se sa fè Bondye gen dwa fè m yon ti fanm tou kout, tou bèl. Paske si m te yon gason, m t ap gentan mouri mwen menm ou wè la. Bon, wè si m te yon gason, m t ap masisi, m pa ka bay manti. Si m te yon gason, m t ap pi gwo masisi nan peyi an. Bon, m t ap Sweet Micky menm, se mwen ki t ap sisi mòn nan. Si m te yon gason, se mwen ki t ap ti Simòn nan. E m pa t ap gen pwoblèm ti Simòn. Se pa lè m sou cha, kleren nan tèt mwen, kokayin nan tèt mwen, non m t ap pran pòz ti Simòn. M t ap ti Simòn chak jou. Si m te yon gason, m t ap yon gwo masisi mwen menm. E lè m fin konyen yon nèg, m te fin voye nan bouch ou, m t ap fout tiye w. Pase pou kite m fè w sa, ou pa yon gason. Se konsa mwen, mwen t ap yon gason si m te yon gason. E si m te yon gason, m t ap yon masisi, se jan de masisi sa yo m t ap ye. Lè m fin kenbe yon nèg, m fin domine w, m fin petriye w, m fin peze, m fin defoule w, m fin devantre w, m fin deboudare w, m koupe kou w. Pou tout moun wè kiyès ou ye, ou se yon lach òm, ou se yon sal òm, ou se yon beta òm. Ou pa yon alfa, ou se yon beta òm. Bonsoir Yves, comment ça va? Bonsoir Lucette, kòman w ye? Mwen menm, fò m ta yon gason, pou se chak jou m monte sou Facebook pou m vin ba yon lòt gason yon blow job virtuel, vin souse kòk yon lòt gason. Oh, bòs la, kòman w ye la? Oh, bòs la, ou konnen se gwo fanatik pou m ye. Oh, bòs la, avè w m ap mache. Oh, mwen menm kòm yon òm, pou m ta yon òm, pou se nan eta sa pou m ta ye. Epi gade, gen de fanm ki pa gen fanm sou yo. Se gason sa y ap chèche, wi. Y ap chèche yon vye gason ki pa gen gason sou yo, pou yo pran met bò kote yo, pou yo bay fanm pwoblèm. M wè ou menm, ou fanm ou fè m sa, w ap jwenn avè m. On fanm, ou vini avèk on vye madi, on masisi bò kote w, on vye madivinèz masisi bò kote w, ou vin panse w ap enmède m, w ap jwenn avè m. W ap jwenn avè m. Ou pa pral pran on masisi pou vin mete bò kote w, w ap pran pòz ou gen gason bò kote w pou vin enmède m, w ap jwenn avè m. W ap toujou jwenn avè m. Mwen menm m pa, gen de bagay on fanm fè m, m p ap janm ka padone. Gen de bagay on fanm fè m, m p ap janm ka bliye w. Paske lè w te bezwen pran pòz fanm ou, ou pa t gen fòs fanm sou ou. Se yon vye masisi kòyas ou t al chèche pou te denigre m. Men ki jan de fanm ou ye? Sa se pa mouvman fanm non. Sa se pa mouvman fanm non, sa se mouvman fanmòt. Sa se mouvman fanmòt. Soti Okap, rive Basen Latibonit, nou gen gwo pwoblèm nan peyi a. Nou gen gwo pwoblèm. Si nou pa vle pran pòz nou gen pwoblèm, se afè pa nou. Mwen menm, kòm yon moun ki soti nan sid, mwen menm se sid la ki bèso orijinè mwen, se sid la. Mwen menm se moun Latibonit tou. Paske se yon Ayisyen mwen ye k ap mache, m konn wout, m fè wout, sa vle di m se moun Latibonit tou. But at the same time, at the same time, ou konn kote m pran bagay the same time, the same time la sa? M te gen anpil fo zanmi. Fo zanmi sa yo, m te grandi avèk yo, se toutan y ap enmède moun. Epi gen yon lè y ap enmède mwen, m di n ap enmède m jodi a, nou vin sou mwen, m ap fout pran nou. Pase manman yo te toujou gen foli pale vye anglè. Manman yo gon mòd li di w, go outside! Al nan garaj la outside! Epi se konsa m pran bagay sa, m kòmanse lage nan dèyè yo. M kòmanse mete pou yo, paske yo panse yo te ka enmède mwen. Epi yo bliye ke yo gen yon vye manman k pa menm ka pale vye anglè, k ap pede fè vye efò. Gen anpil fwa lè yon moun vin enmède w, li bliye vye ka pa l, li bliye vye manman pa l, li bliye vye sitiyasyon pa l. Fò w fè l sonje, fò w raple l, fò w frape yon gwo bòt nan tèt li pou w fè l sonje. Se konsa m te pran bagay outside la. Akoz de vye zanmi, fo zanmi m te gen k panse yo te ka fè pi detwal sou mwen. Epi m pap m pran yo, m di gade nou bliye vye manman nou, vye manman nou pa menm konn pale tèl lang. Gade m mete pou yo jou sa, yo sezi. Yo pa t konn si m t ap pale de vye manman yo. Yo pa t konn si m te gen madichon ase pou m te pale de vye manman yo. Mwen m on granmoun ki fin enmède m, ou gen madichon pwòp tèt pa w. Pase mwen m pa bay, on granmoun ki pa gen respè tèt ou, m pa gen okenn respè m pa al achte ba ou. Pase gon laj ou rive, fòk ou grann respè tèt ou. Gon laj ou rive, fòk ou sispann pran nòt nan kaye pou w aplike sa lavi a montre w. Gon laj ou rive, fòk ou gen respè tèt ou, fòk ou trase respè tèt ou. Gon laj ou rive, ou pa ka kite tinedjè ap jwe nan plwèl ou. Mwen menm depi yon granmoun pa respekte tèt ou, pase bò kote m, m ap chavire w voye w lòt kote a, m jwe baskèt avè w, jwe volebòl avè w, choute bounda w. M pa gen respè pou vye granmoun. M te mèt te gen 100 kokorat k ap ba w respè. Depi se yon vye granmoun ou ye, m ap krache nan figi w. Se konsa m ye, m pa nan griyen dan. Ou wè menm vye papa m fè frekan avè m, m mete l nan wòl li. Alè pou yon vye granmoun. Ou wè menm vye papa m wi. Vye papa m fè frekan avèk mwen, m mete l nan wòl li. Alè pou yon vye granmoun. Ou wè mwen menm, m se Doresca, m pa pè ka. Si w wè yon moun fè m yon bagay m pa okipe w, se paske l pa vo lapèn, li pa gen ase de lajan pou litigation. Paske si m pa al nan leta avèk yon moun, m pa al nan kòt a yon moun, fò gen lajan pou m ka sou w. M pa ka, paske mwen m konn sa k rele sou yon moun. Kounye a la mwen gen yon moun la ki dwe m 11 500 dola. Leta jije an favè mwen pou moun nan remèt mwen kòb la. Lè leta fin jije an favè w, kounye a fò w al fè koleksyon lajan. Se pa konsa. Lè w al fè lawsuit, ou fin genyen. Genyen an se youn. Fè koleksyon an se de. Pou fè koleksyon lajan sa a, se yon lòt lajan pou al depanse pou fè koleksyon 11 500 dola sa a. Fò al depanse yon lòt lajan. Fò al depanse yon lòt enèji. Gen anpil moun ki pale avèk mwen, mwen pa okipe yo. Paske yo pa vo lapèn. Yo pa gen ase de lajan ki vo yon litigation. Gen anpil moun ki fè frekan avèk mwen, m ap tann lajan an vin sou yo pou m geri yo. Paske maladi yo genyen an, e pa li yo di doktè a. Men m pa yon moun ki lach, m jis pa yon moun ki fè zen avèk moun. M pa nan zen, si gen yon pwoblèm pou nou reyalize, n ap reyalize l, m ka ba w adrès mwen, vin jwenn mwen. N ap fè l reyèl, men m pa yon moun ki pral monte fè tapaj virtyèl. M pa yon moun ki pral monte tou, ki ap al bay ankenn moun sèvis virtyèl. Ok, yon gason ki di ke l te resevwa yon sèvis virtyèl nan men m, sa se mansonj. Paske menm nèg mwen, mennaj mwen, nèg mwen, Nèg mwen, li konn ki jan de fanm mwen ye. Anvan pou l te ka menm jwenn yon elo nan men m, li konn mizè ke l te pase. Sa vle di yon moun ki ba yon manti sou mwen, ou panse nèg mwen ap tande w, se pa vre paske nèg mwen deja konn ki jan de fanm ke m ye. Li deja konnen avan ke l te jwenn yon elo, bonswa nan men m, se yon pil tapaj. Pa gen yon grenn moun ki ka di, oh Layini, m nan yon relasyon seksyèl avèk ou wi, m te gen yon bagay avèk ou sou telefòn wi. Non, non, non. Non, non, non. Non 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 se pa de Layini wap pale. Ou vle nonmen nonm pou kouvri dra masisi w. Ou vle nonmen nonm pou retire dwa ma pou retire imaj masisi ki anvayi w. Paske w wè m son bèl fanm. Sou Facebook lan la se mwen ki pi bèl, se mwen ki gen plis kalite. Se mwen ou ta renmen lave dosye masisi a. M pa ka lave dosye masisi an pou ou. Retounen Okap, ale kote pè ki te vyole w yo, ou te gen dwa yon timoun visye. Nèg yo mete kòk nan bouch ou, pou yo fè w sispann fè visye, fè w sispann mande Pi Willy. Pa enmède m, pa vin detwi repitasyon m, pa vin detwi lavi m. Pa vin detwi lavi m. Paske mwen menm, Ayisyen an, lè w avèti l, li di w, o moun k ap fè a, l p ap janm di w. Men mezanmi, si w moun avèti w, se pa yon favè l fè w? Si w moun di w, silvouplè, pa enmède m non. Silvouplè, fè respè. Mezanmi, se pa yon favè moun nan fè w si moun nan di w, silvouplè, pa enmède m. Si moun nan di, silvouplè, kite m an repo m wi. Moun nan di w, silvouplè wi. Lè w di Ayisyen an, silvouplè, kite m an repo m wi. Li di w moun k ap fè a, li p ap janm di w. Moun k ap fè a, ou p ap konnen. O e vre, li pa mye pou moun di w kite l an repo l ke moun nan fè w. Li pa mye pou moun nan ba w avètisman ke toudenkou, ou wè w an cho, ou pa konn kote chalè a soti, ni se anwo, ni se anba. Li pa mye. Li pa mye. Li pa mye. Li pa mye. Ayisyen an pa gen respè tèt li. E li panse se tout Ayisyen ki menm jan avèk. Mwen, se pa tout Ayisyen ki menm jan avè m. Se pa tout Ayisyen ki menm jan avè w. Men kounye a la nou gon epidemi. Ti masisi nan klozèt k ap soti depi Okap. Rive nan basen Latibonit lan. Se yon pil ti masisi nan klozèt yo ye. Nèg yo pa gason, nèg yo se sou fanm y ap viv. Nèg yo se sou, se lè yo fè fanm fè diskisyon yo gen lajan. Se lè yo pimp fanm. Lè yo itilize fanm, se lè sa yo gen valè, se lè sa yo met lajan nan pòch yo. Se fanm yo detwi pou yo gen lajan nan pòch yo. Se lè yo fè fanm fè zen antre yo. Lè fanm ap fè diskisyon antre yo, lè fanm ap fè zen antre yo, se lè sa nèg sa yo gen valè tèt yo. Se lè sa yo gen lajan, se lè sa yo nan biznis. Fanm ki pa gen fanm sou yo. Se fanm sa yo ki bay masisi kòryas, masisi nan klozèt valè. Mwen m pa gen okenn ti masisi pou m al bay valè, pou m al fè w al joure lòt fanm pou mwen, pou m ap fè w atake lòt fanm pou mwen. M pa bezwen okenn ti masisi anba live mwen, ap joure fanm, ap antre nan santiman fanm, pou vin fanatik mwen. I don't need it. I don't need it. Mwen menm jodi a e vandredi pou mwen. Vandredi le plus souvent vandredi se jou konje m paske vandredi m toujou kòmanse weekend mwen nan vandredi le plus souvent. M deja fè yon ti dòmi, aswè a m ap soti. Dabitid m pa konn soti non, men aswè a m ap resi fè yon kout soti. M ap resi fè yon kout soti aswè a paske m renmen ret nan kay twòp. Fò m fout soti m al wè sa k gen nan lari Gwinnett County. Dat m rete nan zòn sa m pa janm soti. Jodi a m ap fout pran lari a m fout soti aswè a mwen menm. Sa vle di m deja fè ti dòmi mwen, m leve, m byen repoze. Pitit mwen te deja fè sòs pwa pou mwen a diri a donbrèy ladan li, yo fri vyann pou mwen, pitit mwen fè manje pou mwen, yo sot lekòl deja. Aprèmidi an m fèt e founi, aprèmidi an se mwen k ap konte la, m pral mete bèl ti wòb mwen sou mwen la, fè tèt mwen byen bèl, petèt m a lage yon foto sou fès la, ou konprann. Aswè a m ap selebre lanmou, m ap selebre lanmou, m ap selebre, aswè a m ap soti. I can't wait guys, I'm excited. Men m te vle pale avèk nou pou aprèmidi an, paske gen anpil pwoblèm ke nou gen nan peyi an, se nou menm ki pa vle wè kote pwoblèm yo soti, se nou menm ki pa vle bay pwoblèm yo atansyon ke yo merite. Pi gwo pwoblèm ke nou gen nan moman an, se ke nou pa gen gason ankò. Ou menm ou panse ou gen gason toujou, affaire qui te regarde, paske sa ke mwen wè k ap manifeste kòm gason, yo pa gason. Si chak jou ou monte sou Facebook ou bay yon lòt gason yon blowjob virtuel, w ap souse kòk yon gason sou Facebook, w ap bay yon lòt gason tout, w ap achte figi yon lòt gason. Se kòmsi se yon sousad virtuel w ap bay yon lòt nèg. Epi mwen menm kòm yon fanm, m sipoze respekte w pandan w ap bay yon lòt nèg yon sousad virtuel chak jou. Chak jou vini, ah bòs la, ou konnen se a, epi w ap joure fanm, w ap denigre fanm, w ap fè tenten sou fanm. Kilè n ap fatige avè w? Kilè n ap di otan chwal malen? Kilè Abraham ap di sètase avèk ti masisi sa yo? Men ou menm kòm ou fanm, ou pa gen fòs fanm, ou tolere ti masisi. Ou bay ti masisi zam pou yo atake lòt fanm. Ou bay ti masisi pèmisyon pou yo fè dega sou lòt fanm. Ki sa w ye? Ou se yon fanm? Ou se yon fanm ou se yon fanmòt? Ou se yon fanmòt. Avèk tout vye zong ki nan dwèt ou yo, ou pa menm gen zouti pou ta lave deyò ou menm. Men se fanm sa yo ki toujou ap joure fanm, k ap di fanm koko sesi, koko sela, men zong yo, dwèt yo plen fo zong, kòman yo fè menm lave dèyè yo menm? Menm fanm sa yo k ap rele lòt fanm koko santi, koko sesi, men lè w gade yo, w ap gade reyalite yo, koko yo pa santi yo menm. Paske menm lè fanm sa yo ap di w, oh, ou konn kòman pou lave dèyè w, ou pa konn sesi, men lè w ap gade, ou pa menm wè ke yo ka lave pwòp dèyè pa yo, paske yo pa menm gen dwèt pou yo lave pwòp dèyè pa yo, dwèt yo angaje a fo zong. Dwèt yo angaje. Yo pa gen sitiyasyon ki favorab a yo. Ayiti gen pwoblèm, pi gwo pwoblèm nou, nou pèdi gason yo. Nou pèdi gason, nou pa gen gason ankò nan peyi a. Gason ki nan peyi an, yo, y ap soufri. Vrè gason yo, y ap soufri paske yo razè. Gason ki vrè gason an Ayiti, se yo ki razè. Se yo k ap soufri. Pou wè mizè vrè gason ap pase a pitit sou bra yo. Nan peyi nou. Pou wè vrè gason, vrè papa k ap pase mizè a pitit. Men gason sa yo ki sou Facebook lan, yo pa gason. Sa se ti masisi k ap bay lòt gason blowjob sou Facebook, k ap fè sitiyasyon virtyèl a lòt gason, k ap achte figi lòt gason pou yo bay tèt yo valè, k ap joure fanm pou yo bay tèt yo valè. Se yon sitiyasyon kote gason sa yo ke m wè sou Facebook yo, se sou fanm. Toutotan yo pa pase sou de twa fanm, yo pa fè yon senkòb. Toutotan yo pa fè de twa fanm goumen, yo pa fè yon senkòb. Se fanm y ap fè goumen, se fanm y ap vire kont fanm, se fanm y ap fè fè tenten pou yo gen valè gason, men sa se pa gason. Gason ki gen valè gason an, fanm nan ba ou l natirèlman. Fanm kouri dèyè w natirèlman, fanm renmen w natirèlman. Ou pa bezwen atake yon lòt fanm. Si, kòmsi gason ki se ti masisi kòyas lan, si kounye a li wè m gen kont a Melinda, li gentan kouri pase dèyè, li kòmanse joure Melinda pou mwen. Kounye a la mwen menm ki yon fanm fèb, m panse se yon bon gason. Non, se yon gason ap pede joure di betiz pou ou. Li pa yon bon gason, ou gen yon ti masisi ki di betiz pou ou. Men w pa gen gason nan men w. Ou gen yon ti masisi k ap fè tenten pou ou. Ou pa gen yon gason nan men w. Paske gason sa yo se ti masisi nan klozèt yo ye, yo pi danjere. Se yo ki danje a. Se yo ki danje a. Y ap chèche yon jan pou yo ta fè yon kòk tonbe nan men yo. Men yo p ap janm fè deklarasyon dirèk pou kòk yo. Gason sa yo, se gason yo ki konn soti, k ale nan distrik. Yo p ap janm, yo antre nan gay club, yo antre nan twalèt, yo fè yon lòt gason souse kòk yo, yo tounen lakay yo, yo pa janm di anyen. E pa gen moun nan gay club la ki konnen yo, ki pou te ka out yo. Men se konsa nèg sa yo ye, se konsa yo ye nèg sa yo. Mwen konnen ke nou gen yon kriz maskilin. Nou gen yon kriz avèk gason peyi nou nan moman an. Kriz sa a soti depi Okap, rive nan basen Latibonit lan, desann Pòtoprens. Nou gen yon kriz. Kriz lan rive nan vil Jakmèl tou wi, li rive nan vil Jakmèl tou. Nou gen yon kriz. Lè masisi ap detounen, ap detike fanm, se yon lòt bagay li ye. Men lè gason ki di ke se gason omoseksyèl, etero yo ye, gason an li fin di w se eteroseksyèl li ye, men tout mouvman l se mouvman masisi. Li pa janm fè diskisyon a yon gason, li pa janm goumen a yon gason parèy li. Tout lasent jounen l ap goumen a yon fanm. Tout lasent jounen l ap joure a yon fanm. Ou pa janm wè l goumen a yon lòt gason. Lè yon lòt gason pran l pou gason an mete pou li, Ou wè, li di, oh, m p ap okipe misye, m p ap okipe misye, ah, misye pa anyen devan m. Oh, misye pa anyen devan w, epi se yon fanm w ap joure. Yon gason mete w kanpe pou gason an mete pou ou, misye pa anyen devan w, epi se yon fanm ou vin joure, men misye, bon misye ki pòy ou, misye ki nan menm dwòl gason avèk ou, kounye a w di w p ap okipe l, epi se yon fanm ou vin denigre, ah monchè, ah monchè. Ah monchè wap pale twòp, wap fè twòp bagay pou moun k wè kiyès ou ye. Gason sa yo, yo devwale nou kiyès yo ye, se nou ki pa vle konprann kiyès yo ye, se nou ki pa vle asepte sa nou wè devan nou an. Nou toujou ap fè eskiz pou moun. Tank Ayisyen sitirèz, Ayisyen toujou ap fè eskiz pou moun. Li toujou gon eskiz lap fè pou yon moun. Oh! Se pa vre non, misye pa konsa non, misye ou konnen se betiz sèlman l renmen di. Misye pa masisi vrèman non. Non! W ap bay tèt ou manti. Nan moman an, w ap apiye li pou l kontinye fè yon bagay, petèt ou se yon masisi tankou l, w ap apiye mouvman masisi an. Men sa se pa yon vrè mouvman masisi li ye, paske masisi sa yo nan klozèt. Yo pa masisi kòmsi ki deyò a ke w ka wè yo. Se masisi nan klozèt k ap bay moun pwoblèm ke yo ye. Men kisa ki gen, ki fyète ki genyen nan sa? Ki fyète ki gen nan yon gason k ap pede bay fanm pwoblèm, k ap pede detike fanm? Ki fyète ki gen nan ou? Pou yon lòt fanm ba w valè. Fanm ki ba w valè a, l gen pwoblèm. Natirèlman, li gen yon pwoblèm. Natirèlman, li pa ka kenbe li pa ka kenbe konpa l avè lòt fanm ki gen fanm sou yo. Paske nou wè nan Facebook lan, gen de twa fanm ki gen fanm sou yo. Rès yo, humm. M pa konn sa m ta rele yo. Men m pa ka ba yo non, paske se fanm yo ye tou. So, lanati a separe yo, lanati a fè nou konnen kiyès ki kiyès, kisa ki kiyès, kisa ki, kisa ki pa bon ditou. E kòman n ap fè konnen, pa janm fè lach lè yon moun parèt li montre w, li devwale w kiyès li ye. Pa janm fè lach! Lè yon moun devwale w kiyès li ye, asepte sa w wè a. Pa janm fè lach pou di, oh, sa m wè a pa sa. Non. Si w fè lach, ou di sa w wè pa sa, Bondye ap pini w. Bondye ap fè moun sa a degrade w. Bondye ap bay moun sa a fòs sou ou pou l atake w. Toujou konnen, Toujou konprann sa w wè a se sa l ye. Ti masisi an se sa l ye. Ti vòlè a se sa l ye. Ti bouzen an se sa l ye. Nou gen gwo pwoblèm nan peyi nou. E pwoblèm nou, ki pwoblèm nou? Nou pa gen gason ankò. Nan basen Latibonit lan, mwen menm, sa m te ka di, menm lè w rive nan gwo lakou tankou lakou Souvnans, si e pa t pou de twa fanm vanyan! Bon, mwen, m pral pase videyo fanm sa a pou nou wè de ki fanm m ap pale nou. Si nou panse se manti m ap ba nou, m ap al mete yon videyo kounya la a pou nou wè de kiyès m ap pale nou. Bon, m pral mete videyo a kounya la a pou m montre nou fanm sa yo! Si e pa t pou fanm sa yo, pa t ap gen Souvnans ankò. Pase gason yo fini. Bon, wè Souvnans kounya la, lè w wè gason ayisyen vle fè ti masisi pou yo antre nan gouvènman, ki kote y ale? Se Souvnans y ale, wi. Si e pa t pou de twa medam sa yo, medam yo konn kiyès yo ye. Medam yo se de sè a twa kouzin, kòman yo ye? Se medam sa yo ki kenbe Souvnans. Se medam sa yo ki kenbe lakou sa yo. Se yo menm. Se fanm k ap pote fado gason ki, lè gason ap fè tenten, se fanm ki pote fado a. Se fanm ki peye konsekans gason k ap fè tenten. Se fanm ki fè, se fanm ki peye pou dyòl gason sa yo. Se fanm ki peye pri. Lè gason sa yo ap fè tenten, se nou, se nou lè fanm ki peye pri. Pri ki pi dur lan, pri ki pi chè lan, pri ki pi coûteux a, se nou lè fanm ki toujou peye pou lè gason sa yo ap fè dezòd. Se nou ki toujou peye dezòd ke yo fè, se nou ki peye l. Se nou menm. Lè yo fin fè dezòd, yo pa peye pou dyòl yo, yo pa peye pou dezòd ke yo fè. Mwen pral mete videyo Souvnans lan pou m montre nou fanm, se fanm sa yo ki genyen fanm sou yo. Se fanm sa yo ki kenbe Ayiti toujou. Paske gason yo fini. Gason yo fini. Gason yo se tenten y ap mache fè deyò a. Ok? Bon, m ap montre yon bagay anvan m ale. M ap montre yon ti bagay tou kout. Tou kout. M ap montre nou yon imaj tou kout. Pou nou, si ou panse se manti m ap ba ou. Kounye a la, gason ayisyen, li vin gen yon move entèpretasyon. Paske kounye a gason ayisyen an panse pou l fè lajan, fò l fè tenten. Pifò gason k ap eseye fè kòb, se tenten yo fè. Anvan pou kòb la reyalize, yo fè tenten. Yo fè kont tenten yo. Anvan pou yo ta gen yon ti kòb nan men yo, yo fè anpil tenten. Gade anpil jenn gason k ap fè tenten. Nou wè yo? Lè jenn gason ap fè tenten. Se kounye a la nou gen yon peyi kote nou pa gen gason ankò. Se gason k ap fè tenten. Epi lè yo fin fè tenten, nou aplodi, nou ri, nou panse li funny, men li pa funny. Pase lè gason an pèdi, nou menm, se nou menm fanm ki pèdi, pase se nou ki fè yo. Nou fè yo pou yo regle yon bagay pou nou. Nou pa fè yo pou yo vin detwi nou. Gade yo k ap fè tenten. Lè gason ap fè tenten, se konsa yo aji. Se konsa yo aji. Alright les gars, mwen m ap deplase, mwen prale, m ap mete videyo pou nou wè fanm ki gen fanm nan yo menm. Se fanm sa yo, lè gason vle detwi, se fanm sa yo vin detwi tou pou yo pase, pou yo fè tèt pase kòm pi bon. Men nou gon, nou gon gwo pwoblèm, pi gwo pwoblèm ke nou genyen, se gason ki nan klozèt yo, masisi ki nan klozèt nan kominote nou an. Se yo k ap detwi fanm, paske yo gen yon sekrè, yo pa vle moun konn kiyès yo ye. Men poukisa yo pa al chèche tretman an? Poukisa yo pa al fè dyab lakay nou trete nou? Dyab lakay nou ka trete nou wi bann ti masisi nan klozèt. Retounen Okap, retounen nan basen Latibonit lan pou n al chèche tretman an. Sispann emède fanm, sispann eseye detwi fanm, sispann fè tenten sou Facebook lan, sispann souse kòk lòt nèg virtuel. D'une façon virtuelle n ap souse kòk. N ap achte figi lòt gason, n ap souse kòk lòt gason. Come on, it's ugly. It's se lèd. Mwen m se ameriken nwa sèlman m konn wè k ap fè bagay sa. Kounye a sosyete ayisyen an vin pire ke sosyete ameriken nwa lan. Nou vin pire. Bonsoir à vous tous, bon week-end à vous tous. Aswè a m ka monte live wi lè m fin abiye pou m al fè ti wout mwen. M pral nan rendez-vous d'amour. M ap fè yon love night ce soir.